Mwen di bonjour, bonsoir. Gwo salitasyon endistenkteman a tout moun k ap tande m. Waw! Se Faustin Production ki rantre lakay ou. Non pa m se Arsène Petit Maître alyas Big Peter. Donk se yonn nan manm Faustin Production yo. Ou menm k ap tande m la, m ap mande w tanpri, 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 antre sou YouTube, tape Faustin Production pou kapab swiv yon bèl feyton ki gen pou titre Difficultés dans le mariage. Waw! Se yon sipèb, yon sipèb feyton ke staff la ap travay pou pote yon bon pwodui a piblik la. E m ap swete, m ap mande pou kapab al gade feyton sa silvouplè. Mwen sipliye nou ankò. Lè nou pale de difficultés dans le mariage, Waw! Nan premye epizòd la, bagay yo pral bèl mesye dam. Ou konn tande bèl, bagay yo ap sipè, sipè, sipè ankò. Kote ou pral gade, ou pral viv anpil bèl vi. Kote plizyè koup yo marye epi y a pral viv anpil bèl vi. Mezanmi, Se ekstraòdinè. Ekstraòdinè. Nou pral jwenn ankò kote genyen la bèl Sendy ki pral marye avèk mari l. M poko ap di nou kiyès non, men pandan ke w pral gade feyton an, w ap wè avèk kiyès l ap marye. Mezanmi, nan relasyon sa a, se kòmsi ti pwoblèm pa egziste ditou, ti fache pa egziste ditou. Se bèl vi, bèl vi. Sepandan, w ap pale m de yon difikilte dans le mariage. Hum! Antouka, m p ap di anyen, n ap swiv. Epi, yon lòt kote ankò, ou pral jwenn yon lòt ankò ki se Big Peter, ki pral marye, ki te deja marye, bon, se sa m ap di, ki marye avèk yon lòt la bèl Sisi. Moun sa yo, mezanmi, yo tèlman, bon, kòman m te ka eksprime sa? Si m ta di de ti pijon, bon, ekspresyon sa p ap sifi. Se ti plaj sou ti plaj, ti restoran sou ti restoran, konprann? Ti beny lanmè, ti pisin, konprann? Ti makèt a de. Mezanmi, se kòmsi sa k rele pwoblèm nan pa egziste antre moun sa yo. Sepandan, w ap pale m de difikilte dans le mariage. Hum! Antouka, nou pral swiv. Mezanmi, Lè n ale pi lwen, m ap gade jan Sendy ap byen viv pou gen yon lòt ankò, yon lòt towo m tande ki rele Blèd. Towo sa menm, li kontre avèk Sendy. Kote Sendy t al nan yon restoran, mezanmi! Epi misye fenk wè Sendy sa, tèt misye vle pati. Hey! Bon, moun nan deja fin marye, ou wè moun nan vin marye. Just close. Misye vin rankontre avèk yon bèl ti anj ki se anj de limyè. Mezanmi, ki gen yon lòt ti non k rele Anj Delina. Misye se mete ajenou, sipliye Anj Delina. Li pa konnen si se, bon, anfen, sa vle di misye vin fou. Mezanmi, feyton sa tèlman bèl, feyton sa tèlman, antouka, gen bagay m oblije pa di, men m ap kite w pou w kapab al swiv bèl sèn sa. Zanmi m yo, se pa jwèt. Se pa jwèt. Twòp koze, twòp pale anpil. Bon, m ap kanpe la. M ap swete w verifye paj la pou w kapab swiv bèl sèn sa. Si toutfwa ou renmen videyo a, kisa w ap gen pou fè? Bay nou yon ti like tanpri. Epi envite yon zanmi w pou l kapab gade l. Epi ou pral wè lòt koze toujou. Si toutfwa w ta renmen jwenn swivi videyo a, ou konn sa w ap fè? Jis abòne avèk chanèl la pou w kapab wè tout lòt manman penmba ke n ap pale w yo. Epi souple, w ap jwenn tout rès videyo ke n pral lage yo. Mezanmi, haa, twòp pale, twòp pale. M jis kite nou la, sèke m ap mande nou souple, al gade videyo a, epi souple kite yon kòmantè pou nou, pou di nou kisa w renmen, kisa w pa renmen. Di kisa ou ta renmen pou atis yo fè pou ou ak kisa pou yo pa ta fè pou. Mezanmi, twòp pale, silvouplè, monte sou paj la, al verifye sa m ap di w la, epi ou va wè. Mwen di bonjour, bonsoir. Gwo salitasyon endistenkteman a tout moun k ap tande m. Waw! Se Faustin Production ki rantre lakay ou. Non pa m se Arsène Petit Maître alyas Big Peter. Donk se yonn nan manm Faustin Production yo. Ou menm k ap tande m la, m ap mande w tanpri,